ye la, wi. Ti kou, ti kou, ti kou. Ah, misye bwè tout dlo a, man. Ah, si pa la m bay vag wi, man. Ah, misye ann ale, kot la misye gentan bon, gad gwosè vant misye, mache pou n ale, papa, man. Ah, monchè, mesye. Ann mande medam sa yo. Bonswa medam. Ayisyèn silvouplè? Ah, kote w sou jèn jan ou menm? M ap chache Akademi Kreyòl, se m pa konn kote l ye bò isi a. Mezanmi. Akademi Kreyòl, m ap chache depi maten m ap mache, m mache anpil la nou pa ka jwenn. Ou serye? E la nou pa gen pou n fè. Kontrè nou ye la, e tèt pwogram nou n ap chèche. Menm nou menm nou pèdi tou. De pa kesyon w poze kesyon sa la. Kiyès w ap poze kesyon? Jou m te kanpe anba a menn, medam lè yo t ap sot lekòl la menn, t ale pou byen yo menm nan wi menn menm nan. Ki bagay t ale pou byen sa? Sa n pa chache travay pou fè? Monchè Christo, Christo. N a esplike w pi devan. Monchè, ou mèt pale medam wi ba. Gade, gade lè e pati. Bonswa mesye. Bonswa mesye. Silvouplè, Akademi Kreyòl m ap chache. Akademi Kreyòl? Se kreyòl Akademi Kreyòl? Wi, Akademi Kreyòl. Je ne connais pas l'académie. E pa ayisyen w ye? Non. Moi, je suis sénégalais. En Afrique, on n'a pas l'académie créole. Vous êtes cinglé. Oh, oh. Vous êtes flou, toi. Misye di m fou. Ouais, vraiment. Vous êtes fou. Mwen kwè nèg la yon ayisyen li ye, men l ap pran pòz. Sa pa abiye w nan konsa malfektè l abiye malfektè popo. Qu'est-ce qu'il y a? Akademi Quel est le problème, toi? Vous êtes cinglé. Mwen kwè nèg la ayisyen li ye, mesye, misye ap pran pòz e afriken li ye. Comment, comment là? Vous manquez de gars avec moi là. Pòz malfektè misye. Comment ça? Yo, enfòmasyon mande w. C'est quoi? Akademi Kreyòl yo mande w. Vous êtes flou, toi. Akademi Kreyòl. Rete! Vre nèg yo t ap tiye m pou Akademi Kreyòl yo a. Nèg sa yo fou mesye! Apa w te pale kreyòl? Fè makak. Kase don la. Ayisyen. Fè makak, fè grimas. Kase don.